Jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Se bagay lekòl sa mesye, jan bagay sa desifil. Li disifil anpil wi. A ki memwa, a ki tèt, sa m pral di. Ebyen antoulèka, fò resefli. Retounen nan kò koutan. M ap resefli, m ap resefli, ou jwenn resefli. Ok. Hey guys, sa kap fèt? So se Maestro Kerwill. Si w bliye non m rele menm ka. Mezanmi jodi a map envite n pou n al abòne avèk yon chanèl ki rele. Abòne pou w pa rate klip la. Si w bliye non m rele menm ka. Yanm gwo nèg mesye. Gade yon pil ti bagay m konnen la, fòk gen fòm rele Will wi. Pil ti pakèt bagay piti lè m te lekòl m pa t konn wè bagay sa. Will! Will! Mèsi papa. Vini m pale w pitan. Kòman ye papa? Chita non. W ap fè dezòd dèyè a? M te dèyè a, ou konnen m t ap bay ti poul yo manje. Gade pou mwen, gade pou mwen pitit mwen. Pase yo di m 10 soti yèswa. Di m koupe sa mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la. 04 40. Sa m ap di yo koupe yo. Lage yo papa. Li soti wi papa. Jean Pierre Oslène. Oh, sa w gen la papa? Ou pa di m 10 soti? Wi m wè l ladan l wi. Oh papa, e kwè m di w pa jwe wòlè? Non, se pa mwen ki fè rèv la. Anplis se pa mwen ki jwe. Kò pa bon, pase pitan. Kòman sa papa? Papa w pa peche. Ah, pa peche monchè. Paske se pa ou ki fè rèv lan? Non, non. E pa ou ki jwe bòlèt lan? Non. Ou pa peche, men se aza wi papa. Non, m pa peche, e pa mwen ki jwe, e pa mwen ki fè rèv la. Anplis se pa mwen ki jwe. Papa w pa ka peche. Mwen fini papa. Banm di w bagay papa. Ou pa fè 2 jou leson menm? Leson? Wi, toujou pase leson. Toujou pase leson. Men leson sa yo, yo pa montre nou anyen. Jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Sof ke yo annik pran yon balèn, yo limen l, yo fè yon radote sou li, yo pran lajan yo, epi tout bagay fini. Desede a. Non non gade yon sezisman. Retounen nan kò bouton. Sof ke yo annik pran yon balèn, yo limen l, yo fè yon radote sou li, yo pran lajan yo, epi tout bagay fini. Sa m ap di yo koupe yo, lage yo papa. E pa sa m vle di w non papa. Chita, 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 nou bon sou yo. Sa vle di, ou pa fè 2 jou kay kò yo menm? Kay kò yo? Wi, okontrè, la m te kwaze a manman. Ti John koupe sa mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la menm. Oh, kay kò yo. Men kò yo te tèlman frekan, ou konn papa w se yon nèg ki emosyonèl, yon nèg ki pa janm pran presyon nan men moun. Ou konn sa papa. Nou menm, retire barak, mete barak, se nou byen nou menm. Nou pa janm nan pran presyon avèk nèg. Kout kò, kout kò yon sèl kout baton dè tèt. Oh, ou sot tonbe. Epi, m ale. Depi lè a, m pa janm kwaze avèk nèg sa ankò. Nèg yo vle Oh, papa, ou mal fè, papa, ou mal aji, papa. Non, m byen fè, m byen fè, paske nou menm nou pa janm nan achte figi moun bay. Non, non, gade yon sezisman. Retounen nan kò poutan. Ou sot tonbe. Epi, m ale. Depi lè a, m pa janm kwaze avèk nèg sa ankò. Nèg yo vle Oh, papa, ou mal fè, papa, ou mal aji, papa. Non, m byen fè, m byen fè, paske nou menm nou pa janm nan achte figi moun bay. Non, non, gade yon sezisman. Wi, papa, men ou mal aji. Paske ou wè, se pou byen, wi. Lè ou wè l t ap montre w leson, li t ap bagay la, e pou byen, wi. Ah, antouka, li te koresponn avèk kò yo. Sa m ap di yo koupe yo, lage yo papa. E poutan, ou wè, si w pa t fè sa kounya, ou pa t ap menm bezwen rele mwen. Kounya, m pa t ap menm bezwen konnen si w Sa m ap di yo koupe yo, Ou pa t ap menm bezwen rele mwen, kounya w t ap ka gade bagay yo pou kont ou. Antouka, pitit mwen, sa w di a se vrèman, men nou menm, emosyon nou vrèman wo. Men sa w panse, papa? Ti John koupe sa mwen, tanpri. Si w ta al fè Koupe l pa kite m soufri la menm. Kounya m se pwofesè, m gon lekòl la, e m gon pakèt sitwayen ki nan menm tranch aj avèk ou, e sa w wè si toutfwa w ta vini lekòl la? Omwen se bon. Bagay sa yo prale lekòl la, jan bagay sa difisil. Sa m konnen m pral fè? A ki tèt? Wè la, ou nan lari an. CNEA. Ki fin redi, kounye la pou m fè ledikasyon nou. Wi papa, men pa toutan n ap la. Gade la, la ou byen jwenn mwen la, pa vre? Ou rele mwen. Gade l pou mwen fin ba ou bòlèt. Men, e lè nou pa la? Ebyen, tanpri papa, e pou mwen w ap fè sa, ou ti gason. Jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Ok papa. Se bagay lekòl sa, mesye. Jan bagay sa desifil. Li disifil anpil, wi. A ki memwa, a ki tèt? Sa m pral di? Desede a. Ebyen, antoulèka, Non, non, gade yon sezisman. Retounen nan kò bouton. M ap resefli, m ap resefli, ou jwenn resefli yo. Lendi, si Dye vle, n ap, klas ap kòmanse. Si toutfwa ou pa ka vin lendi, demen se nan mitan semèn nan, ou mèt vini. Se rese fli pou m ta rese fli pou mwen. Ok, papa. Twa bagay ou gen pou fè. Wè, premyèman, si w ta ap antre lekòl la, ou ta wè m ap fè resitasyon. DCDA. Non, non, gade yon sezisman. Retounen nan kòk ou tande. M ap fè resitasyon, ou menm, pa ko antre. Tann resitasyon an fini, apre sa w a antre. Sa fè youn. Dezyèm bagay w ap fè pou mwen, papa. Ou wè si w ta anndan, ou ta wè mwen pral fè resitasyon, ou menm, pran pòz se pi ke bon, m pa konnen, lage lage pye w. Apre sa, w a antre lè resitasyon fini. Twazyèm bagay w ap fè pou mwen, papa, tanpri, pa di pèsòn moun si w se papa m. Oh! Koupe sa mwen, tanpri. Koupe l pa kite l Chèlbè, ou twò bwòdè kounye la, m pa ka reprezante papa w. Non papa, e pa sa non men. Apa e frè konte. Kite m te rele timoun vwazin nan si m te konnen Dego ta vin poze m la, m te fè l vin. Non papa, ou pa fache pa pou sa non papa. Sa vle di la m pran nan kout pitit. Oh papa, non e pa pou sa ditou non papa. Rezon k fè m di w sa papa, ou konnen. Non m pran nan kout pitit. Si jounen jodi a, m ap leve nan nwit pou ou, leve nich poul moun pou ou, pou m ba w lavi, peye lekòl pou ou, janbe kafou pou nenpòt lè pou ou, kounye a m pa ka reprezante papa w la. Papa, rive nan dizè poul moun papa. Men sa k pase papa. Non men fò m di w, paske w manke m dega. Non e pa dega papa, men pou ki rezon? M frajil anpil. E pa pase. Ou konnen nan ki fanmi papa w soti. Se e kalòt, e kalòt santi m ta ba ou la. Non papa, ou pa bezwen rive jiske la. Se pou yo ka wè m pa nan pati pri. Pou yo ka wè m pa nan pati pri. M ale papa. Leve devan m nan. Oh!